Tande sa m di w la wi. Kòm pèp la, Se pa Arab, se pa Arab k ap chèche frè m. Guy se yon lidè li ye, atansyon. Se Guy k ap chèche frè m. Non, non, hey! Atansyon. Hey, Louko. Guy Philippe c'est un leader. Guy Philippe ap chèche frè m bò kote Arab. Négatif. Kòman negatif la? Tonnè boule m ou bay manti. Kote Guy te ye? Tonnè boule m ou pa klè. Mwen klè. Guy Philippe c'est un leader. Guy Philippe ap chèche frè m bò kote Arab. Négatif. Négatif. Le leader, il s'appelle Guy Philippe. Jamè. Jamè. Guy Philippe pa anyen san nèg sa yo. Si n ta resevwa 100 apèl la, w ap wè 90 ap di w Guy Philippe c'est lui le leader. Mon frè, mon frè, ban m di w bagay. Ban m di w bagay, mon frè. Tande, ban m di w bagay, mon frè. Tande, mon frè. Non, m ap pale, m ap pale a misye. Pale non. Tande, mon frè. Ouvè kò w. Wi, m ap di w, mon frè. Ou pa gen anyen w ap gen la. Ou pa gen anyen w ap gen la menm. Ou pa gen anyen w ap gen la. Ann ale. Ann ale. Ann ale, mon frè. Ann ale, mon frè. E n ap fè l. Le leader, n ap fè l yon fwa pou tout. Le leader, il s'appelle Guy Philippe. Jamè. Maintenant, jamè. Le type qui s'appelle Arab. Jamè. Jamè. Arab jamè. Al rejwenn Guy Philippe. Jamè. En cours de route. Jamè. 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 Ok? Mwen m ap di w klè. Tande, mon frè. Kote Guy Philippe te ye? Ok? Pandan 6 an prizon an, sa Arab ki te atè a, wi. Wi, nòmal. Ebyen, ok? Ebyen, jodi a la, talè, mon frè, men kite m pale. Pandan 6 an. W ap gen ki bò? Kote w ap gen la? Ekoute, tande, mon frè. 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 Guy Philippe, ok, pwofite de emosyon pèp ayisyen an. Ok? Li pwofite de emosyon pèp ayisyen an. Li retounen an Ayiti apre prizon. Guy Philippe pa t gon grenn moun dèyè l. Ok? Lè l sot nan prizon, l tounen an Ayiti, pa t gon grenn moun dèyè l. Ok. Lè nou te wè sa k te pase DCPJ. Nou te wè sa k te pase DCPJ. Konbyen moun ki te devan DCPJ a? Kounye a pèp ayisyen, talè mon frè, talè mon frè. Talè mon frè. Kounye a pèp ayisyen an, se yon pèp ki emosyonèl. Li pa emosyonèl. Talè mon frè. Yo kwè nan Guy Philippe. Yo estime, tann sa m di w wi. Yo estime ke misye se yon viktim, nan sans ke li te senatè, yo pa kite l fè manda l la, yo arete l, y al avèk li laba a. Èske w la? Mentnan, mentnan kounye a la, ok, emosyon vin fè ke gon senpati ki degaje pou Guy Philippe. Mwen menm, m te klè avè w 7 fevriye wi. 7 fevriye Guy Philippe debake plas Sen Pyè. Lè se lidè w ye mon frè, ou pa t ap gen 4 moun avè w non. E 7 fevriye, talè, talè mesye, talè mesye. Men jodi a. Mwen m bwè pwa. Tande, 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 men jodi a mon frè, jodi a mon frè, Guy Philippe pa anyen san Arab, li pa anyen san lòt lidè ki nan mitan pèp la, ok, ki ka pot, a e pa vre mon frè. Oh, san moun sa yo Guy Philippe ka mennen moun? Kisa? Wi, Guy Philippe wi. San, li ka mennen moun san moun sa yo? Li ka mennen moun san moun sa yo? Men lidè nasyonal la, kòman li ka mennen yo? Moïse Jean Charles ka mennen moun san lidè. Tande, li ka mennen moun san moun ki nan katye popilè. Si w di m kounye a ke Guy gen, tande, si w di m Guy gen kontrent. Tande mon frè. Tande mon frè. Mon ami, mon ami. Si w di m, si n ap refere n a, talè, tande mon frè, talè, si w ap refere w a kontrent familyal, politik, diplomatik, bagay sesi, bagay sela, pwoblèm Guy Philippe genyen, pèsonèl. Pa gon lidè ki, tande, pa gon lidè ki egziste san ke w pa gen baz. Jodi a Guy Philippe pa ka egziste san Arab. Non, non, ou pa ka minimize. Ou pa ka, tande, pa gen lidè san Arab. Pa gen lidè san baz yo. Pa gen lidè san baz yo, chèf la. Amwen ke l pa eksplwate lidèchip li a. Pa gen lidè san baz yo. Enben nòmal. Ok? Ou pa ka lidè san baz. Ou di mwen ke se Guy Philippe k al rejwenn ba, al rejwenn. Wi, se Guy Philippe k al rejwenn baz yo. Oubyen Arab k al rejwenn. Non, se Guy Philippe k al rejwenn baz yo. Pou yon lòt pale. Ok? Paske san baz yo, Guy Philippe pa anyen. Ok? San baz, yon lidè pa anyen. E m klè sou sa. Men se lidè a ki rale baz la. Ki bò kote rale la? Ou fini, Esaïe. Pa sa ke se pati pou li. Tande, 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 tande bon, tande bon. Yo renmen Guy Philippe. Yo konnen misye se yon viktim. Yo mache a misye. Pa zafè lidè la menm. Guy c'est un leader. Ok, ok, yo mache a misye. Yo mache a misye. Yo renmen misye, yo apiye misye. Men pa gen lidè san baz. Pa gen okenn nèg ki ka lidè san baz. Tande, ou wè, E m klè sou sa. Ou rejwenn avèk nou, wi. Pa gen lidè san baz. Nou mèt pale, nou mèt pale. Paske se apati de lidèchip li a ki pral ba li tout baz ki fò. Guy Philippe est un plus grand lontan lidè ke Arab. Louko, Guy Philippe an 2004, li te motive tout militè. 2004 w ap pale, 2004. Non, 2024. Pa sou 2004. Ok, 2004, pa 2024. 2024, pa 2004. De espas ou konn Arab, a dat, di m kisa Arab fè nan karakteristik m sot bay la, sa vle di ki enspire moun, ki motive moun pou fè yon sèl, pou konkretize yon pwojè. Arab. Ban m youn. Tande mon frè. M ap tande w, ban m youn. Yo voye w sou li, li voye w sou yo tou. Kot pwojè a? Li bay manchèt. Yo kontan. Kot pwojè a? Kote finalite pwojè a, Louko? Yo veye wè sou li. Kote pwojè? Yo veye wè sou yo tou. Wi. Tande. Kote pwojè a? Nan baz popilè misye a. Wi. Pase pou kote misye a. Ok. Misye kenbe baz la. Kisa l t ap mennen nan baz la? Kisa ki te dèyè? Ki te ideyoloji? Kisa l t ap trennen kòm ideyoloji? Èske l abouti avè l, Louko? Talè, talè, talè. Ou pa ka mete Arab nan nivo Guy Philippe. Guy Philippe se on nèg kòm. Ebyen, jisteman, ou pa ka mete Arab nan menm nivo a Guy Philippe. Ou pa ka mete l nan menm nivo a Guy Philippe pa ka egziste san Arab. Non, m pa gen pwoblèm sa. Ale, Guy Philippe tèlman tire pou Guy Philippe tèlman, Guy Philippe tèlman drene moun dèyè l, menm Moïse Jean Charles li rale vin. Talè, talè, e pa vre, mesye, e pa vre. Oh! Louko, pouvwa, ou wè Moïse Jean Charles. Nan manifestasyon pèp la t ap tann li. Men sa m di w, Moïse se dèyè Guy la li t ale wi. Wè 7 fevriye? Wè 7 fevriye? 7 fevriye, si Guy Philippe, talè mon frè. 7 fevriye, si Guy Philippe desann atè a, li rejwenn pèp la nan manifestasyon, misye kraze peyi a. Ariel Henry! Talè, misye ap kraze peyi a. Pale, pale. Ou mèt chita, ou mèt chita, ou mèt chita. Ou mèt chita, chita. Ok. Misye t ap kraze peyi a. Ariel Henry te gentan prepare pou voye touye Guy Philippe. Men bagay Guy Philippe di yo wi. Ata, ata, ata. Ata, ata. E sa ki pale. Afè Guy Philippe ap di yo wi. Talè, talè. Avèk nèg BSAP, bagay sila, talè bouda li. Talè, mon frè. Ban m di w bagay. Guy Philippe t ap mouri 7 fevriye. Talè, mon frè. Men, pa t ap gen bagay konsa. E pa bò kot nèg BSAP yo. Talè, talè, mon frè. Ezayi. Son moun nan foul la k t ap touye l. Nou fèk sot di li. Son moun nan foul la k t ap touye l. Talè, mon frè. Men kòm se entelijan. Talè, mon frè. Li gen rekil. Talè, mesye. Li ba l pye l atè. Talè, mon frè. Ou fèk sot di la, ou fèk sot di talè la, nou fèk sot antann nou ke politik pa gen timoun piti ladan l. All right, ok. On nèg ki pran desizyon, ki pran, ki bay tèt li kòm objektif pou l jete on pouvwa, se pa konnen l pa konnen ke pouvwa ka touye l, ou dakò? Kòrèk, kòrèk. Donk, sa w gen pou fè, se pou w asire w, pou w aranje w, pou jisteman, si pouvwa ta vle touye w, pou l pa rive sou ou. Abòne ak chanèl la epi aktive ti klòch la pou pa rate enfòmasyon nou yo. Top Info Live ap ba w bon jan enfòmasyon ke w ka fè konfyans.